Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap bonm love la sou rezo a e ki toujou renmen tande zen m bay sou rezo a e ki toujou sipòte m e ki toujou abòne avè chanèl la. Pa janm bliye abòne avè chanèl la, pa janm bliye pataje videyo a e lè sa nap toujou jwenn nouvo zen kap tonbe an Ayiti. Jounen jodi a nap gade Ayiti tèt anba nan moman sa yo. Kote nou wè Ariel Henry pa deside bay pouvwa e Ariel Henry ap bay lapolis sa yo 80 mil pèso pa mwa ki pou ap bal sèvis mezanmi. Nou deja konnen e nou tout pèp la kanpe pou nou mete Ariel Henry atè sou pouvwa sa e nou gentan wè nou pa genyen balòl pou nou mete Ariel Henry atè sou pouvwa sa. Kote lè nap gade Guy Philippe kanpe ansanm a tout pèp la nèt pou nou wè si nou te ka fè yon chanjman nan peyi a. Men jounen jodi a nap gade an Ayiti pa gen yon chanjman lap fè. Pou nou ta rive fè yon chanjman nan peyi a, premye sa pou nou ta fè nan peyi a, jan w wè nou leve kont Ariel Henry sou pouvwa a, pou nou wè si nou ka rache Ariel Henry sou pouvwa a, ann bat pou nou jere gang sa yo nan peyi a anvan. Gang sa yo kap kraze peyi a, kap pran kay malerez yo. Nou pa wè Ariel Henry ap fè sa yo? Ariel Henry sa l pa deside fè se plis gang li gen nan peyi a, ann bat pou nou sasinen gang sa yo nan peyi a. Wap wè lè nou fin pran gang sa yo. M tande nap pale anpil, anpil pawòl sou rezo a kote nou di Babekyou, Izo, Ti Lapli kanpe pou yal pran Ariel Henry sou pouvwa. Nou pa mande bagay sa yo, ann bat pou nou pran gang sa yo anvan nan peyi a kap kraze peyi a. Lè nap gade jan Twadèboukè tèt anba nan moman sa, yon moun ou pa ka pase Twadèboukè avèk gang sa yo. Se pa sa nou mande, ann sasinen gang sa yo kap kraze.